Nou pa gen kote pou nou dòmi, e sa k koze nou nan lari. Kote kay nou te konn dòmi anvan? Boule. Sa ki koz? Kisa ki koz? Sa k koz li boule? Wi, akoz de bagay gè. Ah, ok. Sa vle di se gè Bèlè a ki mete nou nan lari la? Wi. Ok. Men pou kiyès tout bagay sa yo nou wè la yo? Bagay manman nou. Bagay manman nou. Sa vle di se sa yo nou te gentan sove? Wi. Ok. Men kòm ou antanke jèn ti demwazèl, kounye a ou pèdi liv, kaye, bagay sa yo? Tout bagay nèt, paske m pa al lekòl. Nan tout bagay te pèdi nan kay la yo boule? Nou vin pa ka al lekòl? Ki laj ou? Mwen gen 17 an. 17 an? Ok. Men, di nou non, kòman w fè nan lari Chandmas? Kòman w fè pou pratik ijyèn yo? Kòman w fè? Bon, nou fè l. Tankou si pou nou benyen, nou benyen. Nou jwenn dlo pou nou benyen. Dlo sa yo, ou pa pè yo? Wi, m pè yo paske m pa konn benyen avè yo. M pa konn benyen ak dlo sa yo. Sa vle di ou pa t abitye avèk dlo sa yo. Ou reziye w kanmenm? Wi, m reziye m kanmenm. Ok, fon ti pale avè nou. Eksplike nou kòman w santi w, paske ou pa abitye dòmi nan lari pandan siren, kòman w santi w? M pa abitye dòmi nan lari. E dòmi nan lari a tou pa fè m byen ditou. Men kote nou wè nou ye a la, nou wè pa gen anyen k kouvri la, epi e la n dòmi. Si yon ti lapli ap tonbe, n konnen lematen konn gen siren tou. Kòman n fè? Nou dòmi la epi lè lapli, n al dòmi nan lè lapli, n al bare lapli anba kès la epi tou lè lapli pase epi nou vin dòmi. Men n konnen ap toujou gen dlo atè a lè lapli Nou seche l. Waw. Nou seche dlo yo? E kòman nou fè menm e pou nou manje piske nou tout aktivite nou te genyen e swa brile, pèdi, kòman sa ye? Kòman w fè pou nou manje? Se pou manje nou manje. Manje. Tankou nou manje. Men pa chak jou. Ok. Ok, sa vle di pandan nou vin la gen kèk, gen jou nou konn pa manje? Men, ok, ok. Èske gen kèlke bon samariten konn voye je gade fanmi an oubyen manman w konn bat zèl li pou l ban nou manje piske nou di m, ou di m se nou twa. Nou kat. Nou kat ak manman w fè senk? Ok, men manman w ap fè komès? Non, non. E kòman l fè pou l ban nou manje? Nou manje tankou lè yon bon pwochen pase l ba li epi tou nou manje. Li ba Ah bon, sa vle di se yon moun ki gen dwa lonje men ba manman w, si l pa lonje men nou p ap manje? Non. Ok. Alò, pale avèk moun k ap gade w yo la. Kisa w ta vle yo fè pou ou menm? Bon, m ta vle ke. Pale pi fò pou yo tande w byen. M ta vle ke yo yon bon pwochen peye lekòl pou mwen epi tou anfèmen yon kay, yon ti kay pou manman m rete avèk nou, pou l retire nou nan lari a. Ban m di w yon bagay. Ou avèk pi gwo rezo w la. Gen anpil moun ki pral di yon bèl jèn ti demwazèl tankou w, si w rete nan lari a, nenpòt aksyon kapab pase, nou konnen vakabon ki nan lari yo, sitou Channmas la. Gen anpil moun k ap gade w ki gen bon kè. Pale avè yo pou yo tande w, paske nou gen anpil moun serye ki anba paj nou. Pale avè yo, di yo sa w bezwen, kisa w ta swete yo fè pou ou. M ta swete pwochen k ap gade m yo la a, pou yo peye lekòl pou mwen e pou yo retire m nan lari avèk manman m pou yo fèmen kay pou manman m rete avèk nou. Men, pandan w nan lari a, èske w pridan avèk dlo kòmsi w ap fè twalèt ou yo sitou paske m konnen dlo sa yo renmen sal piske sou Channmas la ou dòmi, kisa, kòman n fè pou n jere sa yo? Non, nou jere sa yo. Se pou dlo, nou jwenn dlo pou n benyen, men twalèt mwen m pa fè avè yo. E m konn achte sachè dlo. Alò, kòman w santi w e pa rapò w ap dòmi nan lari jodi an? E ou pa konn wè kèk ti kondisip ou, lè w wè yo, kòman sa ye? Wi, lè konsa, sa mete m tris anpil. Sa fè kisa? Sa fè m tris anpil. Epi tou, lè m wè yo tou, m konn kache pou yo pa wè m. Pou yo pa wè si se la m ye. Ok. Sa vle di dèske w nan lari a, ou pa vle yo wè w, pou yo wè se la w ap dòmi. Wi. Ok. Men, sa n ap gade la, se rad ou, pa vre? Alò, rad sa yo, kòm bagay nou brile, èske se pandan nou la yo nou vin genyen sa yo, ou di mwen nou te gentan sove ak sa yo? Pandan nou la nou gen sa. Kounye a la ou pa gen menm yon grenn kaye ou grenn liv? Pa genyen ditou, ditou. Tout brile nan kay la. Nan ki klas ou te gen?